Bebe, m pa konn poukisa chak fwa m wè w, fò ta di premye fwa m te fèk kwaze w, ti ti wòb sexy sou ou, t ap ban m ti feeling m ka rive sou ou a. E kòmsi chak lè m wè se konsa. Pou efè ou fè sou mwen jis kounya, sou pa yon mo ka konprann cheri. E m pa kwè w ap janm ka konnen nan ki nivo ke m renmen w. Serye wi. Se toujou yon fyète pou mwen, pou mwen m ap pale avèk zanmi m, m ap di a m gon bèl madanm nan men m, ki edike, ki saj, ki anfòm. E lè konsa konn fè nèg yo yon ti jan egri de mwen, paske m pale de yo twòp. Ou konprann chouchou? E menm. Kounye a m renmen w anpil cheri. Mwen renmen w tou. Seri? Mèsi. Sa. M di w mèsi paske m sonje yon se te epòk m pa t kwè nan lanmou. Se kòmsi depi yon moun ta di m li renmen m, sa fè m fristre, fè m fache. Men depi lè m gen w nan doudou, ou chanje yon pakèt bagay nan vi m. M santi m konble. E sa m te bezwen nan yon fanm, m jwenn li. Donk se pou sa m di w mèsi. Byen manti. Non men. Ou pa kwè m toujou? Oh, m di w depi w di m ou kwè w. Men ou dwe kwè. E m prè pou m pwouve w sa. Bon dayè ou gentan wè sa tou. Ou wè kòmsi m rete avèk ou, tout sa w mande m mwen fè l. E vle m pa vle di ke m adikte avè w, men pifò zanmi m yo di ke yo, tankou Jerry, Jerry toujou ap di yo, m ti adikte avèk madanm mwen. M di, m trè adikte avè l. M trè adikte a madanm mwen. Paske m renmen l. E l fè kè m kontan chak tan, but m pa wè pou ki rezon m pa ta di ke m adikte avè w. Ok. Non men lè w fè timid ou a. Oh, ou jis ap pale m ap tande sa w di. Mais tu n'as rien dit ma chérie. Sa w vle m di? Ok. M pa bezwen di sa. Ti rega w deja di tout bagay. Vwala. M pa bezwen pale pou kò m. Je m sèlman gentan pwouve w tout bagay. Kòm kwa? Tout sa w ta vle konnen. Sûr? Ou santi w byen avè m? Wi. Ok. Bebe, apa sa m pral wè Jerry. Enben ok. Ya, paske gen kèk tan m pa rive wè l. Donk m pral kote l la epi fè ti pale antre nou. Ok. Mais en attendant, si tu as besoin de quelque chose, tu n'as qu'à m'appeler, ok? Pa gen pwoblèm. Dakò, ma belle. Ok. À plus tard. Wè sa wap dim nan la, li pa enpòtan. Sa pa enpòtan. M gen yon pwojè la. Wè pwojè sa, m gentan konnen wap renmen l. Èske w konnen lè nou te fèk vin isi a, kijan n t ap depanse kòb nan lokasyon? Bon, n depanse anpil kòb monchè. Ou wè n pa ka mache a pye. Kounya la, E nou k pral fè nèg yo depanse kòb nan lokasyon. M anvi fon biznis lokasyon isi a la. Ayy, apa ou pran sèvis nan bouch ou. Ou tranble. Ou menm tou mwen. Ah, bon sa mwen, ou bay sa m konn wè gen ti chen konsa. Sa vle di yon ti chen li ye? Non, se yon gwo chen. Ah, pa janm ay serye non. Mezanmi sa fè lontan. Lòt sa. Oh, men ou madanm. Kòman w ye la? Ah. Bonswa. Byen. Ou wè w pa di m ou gen envite non. Ah wi, m gon zanmi m avè m la wi pitit. Bon ki vant voye w la tifi? Kòman ki vant voye m la? Oh oh, m pa ka vin kay zanmi m ankò? Antouka pitit, ou gen ti diri pay sa, ti kwidan sa lakay ou pa envite m? Ou konnen m renmen sa. Pandan w ap di sa banm prezante w, G-Five Kerina, zanmi m. Enchante Ernance. Enchante Kerina. Zanmi. Sa k pase menm? Ide a pa mal non menn. Li bay ide a pa mal. Mwen gentan konnen tout sa m di w ou tap toujou di ide pa mal. Non men so talè ou konnen m pa lage konsa. Se paske gen anpil bagay sa yo isi tou. Donk kounyè la ki nouvote n pral mete pou n ka rale kliyan. E sa fè m di w ide a pa mal la. Ou konnen yo toujou di bagay ayisyen toujou pi chè. Nou pral bay 3 mwa spesyal. Nou pap lage machin yo a pri. Mwen menm, m gentan gen kòb 6 machin. Sa vle di, m vle kòmanse a 10. Sa vle di m pa vle kòmanse pou m gen rat non. Si w vle, nou ka fè dil la ansanm. Konsa tou, si w pa vle tou, m ap tcheke yon lòt moun. Gade mwen, madanm ou pran tèt ou nèt, mwen pa panse a biznis menm. A nan afè tout jou n ap travay a moun. Sa w di a e sa e. Mwen nan biznis m kwè menm. Bòn ide, yon bòn ide li ye baz. Donk wap kòmanse a 10, ou vle kòmanse a 10 ou gen 6. M pa di m gen 6, m gen kòb 6. Ah. M ap just pale nou dile, m pran 6 machin. Apre, m pa konnen, swa foure mwen nan pat la, n ap leve 10. Non monchè, pwen depi afè kòb m enterese monchè. E jan w di an pou valè kòb m konnen nou ap depanse lè n te isi pou n pran lokasyon, konnen fò n byen mache, fò n byen vire pou n al dèyè ti medam yo. Lè sa, vi m potko chanje, men kounye a, m kite ti vagabon pou mwen. Men, m panse ke rès 4 la, m ap fè dil la avè w. M la pitit ou konnen, m ap mache. M lakay la m santi m raz, m di ban m rive kote w lan la, an rive m rive kote w la epi m pantan m sote. M di ah! Ebyen ou byen vini wi, sa n ap fè? G-Vibe. Ah, ou konnen l pral fè lè pou m antre lakay mwen, m di sa. N ap gentan fè yon ti jwèt la, oh oh, ou gentan prale. Ki jwèt? Bon la m ka pete je m la wi. Ley, konsa zanmi w lan ye? Pitit. Li timid. Oh, se pa timid non cheri. M te gentan pale avè l deja. M pa t ap fè anpil tan. Oh oh. Antouka, pitit m ap vin lakay ou souvan. M konn sa ou menm. Ah! Bon, m al chache yon bagay nan frijidè a pou nou. Men, m ap tann ou. Dat non, m ap chèche anyen nan frijidè. Se yon blofè. Oh. An pale. Mezanmi, m pantan m sote m anndan kò la, m pantan wi. Yeah, wi. Antoulèka, m wè w la, m te byen bezwen zanmi. Ou byen sanble yon moun ki funny wi. Oh, pafwa m lakay la pou kò m, m pa gen pou m sòti. Konnen Leila se yon fi ki pa renmen sòti, men m toujou lakay li. Sa w panse? Bon, m remake w se yon moun ki rilaks. M pa kwè sa ka deranje m non pou m ba w nimewo telefòn mwen, ou pa janm konnen. Ato besti a besto. Jan m te bezwen yon vye besto, pitit. Ou jwenn li. Oh, nan tan sa moun ap viv la la. Ou pa ka rete san besto, non. M ap mete l pou ou. Zanmi, konnen non se Kerina. Antoulèka. Ou konn sa m santi, sa m pral fè? Gen lè lè m pa gen, lè kòmsi lè m santi m pa gen anyen m ap fè, oubyen m santi may la pa sèt. Gen lè pral lolo ban m ti blag wi. Oh. Ou sanble yon komedyèn. Oh, oh, ou serye? Oh, depi lè w vin la e w ap fè bri. Mwen menm, antoulèka, si se mwen ki te mennaj ou, m pa t ap kite w pran lari ditou. Oh, ou t ap mete m nan prizon? Non cheri, m pa t ap mete w nan prizon non. Kòm se besto m ou pral ye lòt semèn nan, m p ap kite okenn moun pran plas besti m nan, besto pa m nan. Besti? Antouka, ban m poze w kesyon sa a, depi kilè w zanmi a li? Bon, nou gen yon bon ti tan depi nou zanmi wi. Nou fè anpil pakou ansanm. Se vre. Wi, afè pa m wi la. E pou di m kwa? M mèt kòmanse di besto. Ou ka rele m besto, ou ka ban m non w vle, men, yeah, li pa deranje m, besto a pa deranje m non. Men talè bouch ou sot chape l di besti. Non, mwen di konsa pa gen moun ki ka pran besto nan men besti. Ou genlè te mal tande. Non, e pa fòt mwen non. Gon dòmi k ap sakaje m, sa ka rive dèfwa m mal tande. Chaje. Antouka. Pa gen pwoblèm. Ebyen Kerina, mwen menm m pa. Ekri m wi. Oh, m pa gen pwoblèm. Ban m tou fè sa kounye a la. Se tou lè desanm antre mesye. E mwen t fin bon, ou te la monchè. Ou wè ki mizè n t ap jwenn pou n jwenn yon machin e yon ti vye bagay nan. Depi desanm nan antre, se depi 11, ou pa gentan gon machin nan men w, ou al tann se 20 pou fè yon lokasyon isi, ou mele. Ti pèp renmen plezi l mesye bò isi a. Imajine w nou kòmanse a 10. Sa n ap bezwen? M gentan gon moun k ap tcheke lokal la pou mwen. Sa se kòb machin yo ki pi enpòtan. M gentan gen kòb 6. E m pa. Lè m di w m manke 4 machin nan, 4 bon machin. N ap ale sou sa avan wi. N ap di w ki tip de machin w ap pran wi. M pa nan ti machin. 4 gwo machin. 4 bèl machin. Ayiti a la rigè 60, 70 yo, pri sa yo. A la rigè. Non men e pri sa l ye, fò n ta desann li, m ka bay yon 50 dola espesyal. Ya. Epi tou, lòt ti bagay m ap met ladann, pou nèg k ap sot èpòt yo, m kwè m ap met yon 2 tawo. Yon 2 tawo la, tankou lè nèg la vini, si nèg la pa vle drive, nan lagè l ka tou jwenn chofè ki la pou li. E tou n ap tcheke kèk atis ki pou fè pwomosyon. Kèk blogè tou, moun ba yo pwomosyon wi. Bon envestisman li ye. Men m kwè ladann li pa ka pa mache. M ap bon. Enben, m dakò wi. Si e pou demen ou bezwen kòb la m pa gen pwoblèm non. Ou konnen m pa gen pwoblèm kòb. Sof ke depi m wè m ap antre l. Ban m di w byen. M wè w distrè nan dosye madanm ou an. Sa se biznis li ye frè m. Sa m pap ka nan griyen dan ansanm avè l non. Sa e kòb ki pral antre. M konnen w toujou gen pwoblèm avèk sa, le fè ke m toujou ap fè w elòj madanm mwen men bon yo, sa k pase baz? E premye fwa m rankontre yon fanm nan vi m, ou konn kijan m te ye. Jan m te konn ap pran plezi m a fanm. Fanm sa chanje vi m baz. Ban m di w, m te gen yon tonton m ki toujou aprann m yon bagay m pa janm bliye. Ou wè towo sa? Li toujou di m, chache lajan anvan fanm. Depi m gen lajan, san pwoblèm. Kisa w panse baz? Yeah! Bro, ou ka gen lajan lè w pa kap byen viv menm. Fò gen fanm bò kote w ki pou fè ti manje pou ou, kap pou w, ki pou fè w santi w bon menn. Jan w konn ye a la, si e pou sa, m poko bezwen fanm. Ou poko vle chanje vi w, ou nan vagabon. Ou konn tèlman gen pwoblèm, m konn rele w, o, m pa pale menn madanm mwen dis, madanm mwen dat. Wè si e pou sa, m fon poze. Kite m set up biznis mwen la, m gentan konnen biznis mwen ap mache, m bezwen yon bèl ti fanm, yon bèl sekretè m mete nan biwo a, pou lè moun nan parèt, ou pa ka pa pran machin nan. Pitit jan an. Bagay sa tèlman domine m. Imajine w, m ansanm avèk Lens, mari m nan. Li ban m tout sa m gen bezwen. Tout sa yon gason ka ofri yon fanm. Li ban m tout. Men mwen menm, sa k rele santiman, m pa gen l pou li. Li ban m lanmou, li ban m lajan, li mete m nan bèl kay. Ah. Anfen. Ou wè jan m chita, m pran san m, m pran tan m pou m tande w k ap pale. E w wè chak sa w di m yo, m konprann ou. Ou wè konsèy mwen pou ou? Se mete Lens alèz. Ou seryez? Oh, wi cheri, lavi a kout. Ou sipoze kòmsi la mete moun nan alèz. Ou panse ke ou ka viv avèk yon moun ou pa renmen, ou pa gen santiman pou li? Lè w di m mete l alèz lan, se annik parèt di l m pa renmen l apre tout sa l fin fè pou mwen? Ma chérie, avwe misye sa. Di l konsa ou pa gen santiman pou li, m panse ke l ap pi, l ap pi bon pou nou tou de. Humm. Yeah. Lè m parèt sou li, m di l sa w konn kijan l ap santi l? Paske se san l genyen k ap koule nan venn li tou. Ok, ou panse ke lè w pa di l sa pi devan, ou panse ke l p ap gentan twò ta? Sa w di an la bon, ou gen rezon. Men, m pa mwen menm ki pral kanpe devan Lens pou m di l m pa renmen l. Imajine w moun nan retire w nan yon pozisyon, l mete w nan yon lòt, ou pral devan moun sa pou di w ou pa renmen l. E gason li ye ankò. Ou konprann sa m di w lan? Ya, m konprann. Ban m di w ma chérie. Ou wè, gen de desizyon nan lavi, ou sipoze reziye w pou pran yo. Sinon, li ka two ta pou ou. Ok? Se ki ta gon jan pou l ap pale ansanm avè w, ou pa ka pa Konvenk kliyan an. Oh! Bèl moun ki fè bagay yo wi. Imajine yon fanm lèd al aprann otèl ki zanmi sa. Kote l pral travay? Ala e bèl timoun li ye frè m. Enben. An wè se janm lèd la la m pral chita nou devan yon biwo. Lè yon nèg vini la fè. Apre patnè m ki ou ta fè lokasyon nan men m nan ki lòt mod ankò. Men m imajine m gentan la gon bèl sekretè anndan an la zanmi m. Depi w parèt la, m gentan tou mete yon moun k ap travay yon lòt bèl moun ankò ki pou fouti kafe. Se bagay, kit ou pran sèvis, kit ou pa pran sèvis, kit ou la, kit ou yon ti jounal pou ou. Byen nòmal men. Monchè, pandan w ap di sa, ou pa nan reyalite a menm non. Kòman? Paske ou fè bidjè a twò wo. Ou wè tout moun sa w ap pale a la, e anplwayè yo fò w peye yo. Nou fò n kòmanse piti baz. Bro, Oh. Ou wè si w ap kòmanse yon biznis, si w ka kòmanse l byen, w kòmanse l byen. Sa depan de mwayen w bro. W ap pale m de kòmsi fè gwo lokal, bay moun ti kafe. Oh! Ah monchè. Tande m, m pito diminye nan machin yo pou m gen yon bèl espas. Ou wè espas sa l enpòtan anpil. Si w vle, w a pran konsèy mwen. Antouka, m ap reflechi. Bon, m pa wè mwen menm ki pral devan Lens pou m di l sa. Mete kran! Paske, e, li, e paske w pa bò kote mwen, e paske w pa lakay mwen pou w wè jan nèg sa trete m byen wi. Ou panse m pa konprann ou? Sa pou nèg la rete pou l pa fè pou mwen m poko wè l non. Ok. E jwenn li poko jwenn li wi pou l pa fè l pou mwen. Ok, lè kòmsi la, ou pa janm, ou pa janm di l anyen, plis tan ap pase, plis abitid ap kreye. Ou panse ke lè w pral vin di l sa, li p ap blese l? Tu as raison. Pi bonè granm maten. Yeah, ou gen rezon, m tande sa w di a. Men, m ap santi m alèz. Ou oblije. M ap santi m alèz vre non. M ap santi m alèz vre. Paske nèg la fè tout mwayen posib pou m viv byen, pou m pa manke anyen. M pa santi, lè m di w m pa santi okenn okenn anyen. M tèlman pa santi sansasyon m pa renmen l lan, menm lè l manyen m, m pa demoutre l ke m nève non, men m nève pa anndan. Toujou jwenn yon bon sekretè zanmi. Ti djòl loulouz. Pa sa monchè. Ou pa wè kote ekonomik lan non baz. Frèm. Ou pral ou pral lwe yon lokal. Machin yo tou. Tout sa ou fè rantre men kounye a ou pral pran ou pral pran anplwaye mete anplis ankò men. Fò w kalkile sa byen. Tande menm fò. W ap di tèt mwen pa la, madanm mwen bò tèt mwen, ou menm, ou wè, gade bèl ide m ap ba w. Depi e lajan papa m pa jwe non. Wè si w bezwen antre zanmi m, fòk ou prè pou depanse. M gentan pare pou m depanse pou m antre. Antouka, depi m gen ti pousantaj pa m nan papa. Papa pa jwenn li menm. Tèt frèt. N ap fin sètòp sou lokal la, sou moun k ap travay yo, n ap fin retire kòb pa moun yo etou pou n jere pousantaj. Nou pap kon, monchè, m konn sa n ap fè pou moun yo pa kouri di n ap peye yo konsa, n ap fè yo fè staj. Kòman ou staj la? Sa k pase? Oh oh! Oh bon pa ou pa chanje Ayiti menn. Yo toujou fè w fè staj anvan e konsa yo kouri anplwaye w la. E gare son sistèm yo mete menm wi menn. E pa Ayiti la non frè m. Pou nèg chak mwa l peye bil li. Monchè pa ale tande papa, m al wè madanm mwen frè m. Ou pa fè m pale anpil la baz. Ou vin la menm menm an ou pa ban m pou ou fè m ap radote la baz. Ki pa chalè non menn. E jan m di w la, men staj la p ap mal non. On 3 mwa. Ya, w ap vini. On 3 mwa bourike, w ap vini. W ap vini. Pa gen pwoblèm non menn. Ale papa, m al wè madanm mwen. Ya menn, m kòmanse fè kalkil la mwen menm. Ok bro. M pè tankou m pè pou kò m pa ko lakòl. Men ou alèz. Alèz kòman? Olye ou ba l verite, ou alèz pou rete nan sitiyasyon sa? Non. M pa alèz. Ebyen cheri, mete kran, di l sa. E pou Bondye ki fè lè m kouche sou kabann avè l, m pa pran yon dra, m ba l yon dra, m oblije kouvri l avèk dra avè l. Anfen. Antouka madanm, m ba w konsèy mwen, m swete w aplike yo. M tande w, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. E pa w pa bwè koka a? Moun pa janm vin lakay ou pou ba moun diven non menm fi sa. M pa gen diven tifi. Si m te gen m t ap ba ou. Bagay k ap ba moun vant bouyi sèlman w bay moun. Oh oh, sa t te gentan gen. Antouka, kòm ou pale avè m, ou se zanmi m, paske, wè, gon pwovèb ki toujou di w konsa, zòrèy ou pa sipoze twò long ke tèt ou. Sa vle di, m pa di w m ap fè sa w di m nan non, m ap reflechi pou mwen. Men, se pa yon bagay m pral kouri fè sou kou konsa. Bon, antoulèka, m swete sa. Ok. Paske m p ap vin retounen sou bagay sa la, non. Non, non, gen pwoblèm. Pwochèn fwa, e pa konsa l ap ye. Ok, bwè koka tifi. Non, m bwè ti tak koka, ou w vin. Antouka. Ou prale w a fè m konnen. Wè konsèy mwen pou ou, se mete Lens alèz. Ou seryez? Oh, wi cheri, lavi a kout. Ou sipoze kòmsi la mete moun nan alèz. Ou panse ke ou ka viv avèk yon moun ou pa renmen, ou pa gen santiman pou li? Pwoblèm? Non. Tout kon la e pwoblèm ou t avè madanm ou bro? Non, jodi madanm mwen ti vizaj lwa li an ap. Ay pa dòmi ou konnen. Ap panse yon bagay depi lòt jou la. Poko wè kijan pou m fèl baz. Sa pase menm? Monchè mwen vle ke ou wè madanm mwen jan li avèk mwen. Fòm pran atansyon e li pa sèvi mal avèm nan kay la. Li koute m. Bon, ou konnen koutim ayisyen an depi kòmsi ou nan ka a fi a, ou pa marye, yo di w kòmsi pase, yo ba l yon move, move, move non. Mwen deside. ke nou ye. M ta renmen nou sipriz la. M ta renmen nou fiyanse avè m. Aprè sa m al marye. Bon nouvèl, bon nouvèl, bon nouvèl. Pou lavi m chanje monchè. Frè m, depi w santi ou ka bay vag la, se bay. Bon, m te bay deja. Pase, ou wè, ou fè twòp tan nan kay avèk fi an, man. Ou gentan konn defo madanm ou, e madanm ou konn defo w tou. Yo, se sa menm. Ou wè etap ou pase nan lavi w la, konsa m ta renmen tou. Fè yon nonb de tan avèk fi an nan kay, pou m swiv fi an, pou m konnen kisa, menm si m konnen gen de pafwa granmoun konn di, se apre maryaj ou pral konnen, ou pral konnen bon defo madanm ou. Men m panse pandan w nan kay la ansanm avèk moun nan, ou wè kijan moun nan fonksyone menn, depi w wè l merite l, se ba li l menn. Ba mwen menm ki pral ka pede l Mwen fè l bay. Avèk tout sa nèg sa vin fè pou mwen, ki byen, li ban m lanmou, li ban m lajan, m pa manke anyen lakay mwen. Mwen. Antouka, m pa kapab ankò, m oblije di sa. Pa fòt mwen. Fò m di sa. Sèl bagay frè m, Se mwen k ap parenn maryaj la. Ah, ou Ah, yon lòt bagay ankò, wi frè m. Se pa sèlman parenn maryaj la non. Pa parenn maryaj la. M ka parenn maryaj la, yo pa m tande m. Premye pitit la zanmi m, e mwen k pou parenn ankò. Enben, fanmi sa e pou sèlman li ye, se pa kite anyen pou lòt fanmi. Konn jan m renmen timoun monchè. Non men non, w ap fè yon chwa, parenn maryaj, parenn premye pitit mwen ankò men. Oh! Sak pase ki bagay fanmi menm lè w gen pwoblèm e fanmi w rele menn. Adje monchè. Ou ava nan tout bagay. Lè w gen dil ou bezwen jere la se fanmi w rele menn. Enben non men banm di w e sa fè ou tou deside ou oto pwoklame tèt ou parenn. Frè m, parenn maryaj, parenn premye timoun. Bon se pitit gason se sa nèt. Nou gon ti blòdè la zanmi m, ap fè l mete frechè atè a la. E ou tou pou bay pwoblèm. M ta swete sa paske mwen. Paske ou sot di yon bagay ki enpòtan la kòmsi fòk ou viv fòk ou viv a moun nan. Mwen m pa pral marye avèk moun, m te toujou di sa, m pa pral marye avèk yon fi ke m pa konnen. Ou poko rete konsa tande ou pral marye a yon moun. Aprè sa aprè le maryaj pou wè ki moun nan gen tout ti defo l genyen yo. Mwen madanm mwen pandan m avèl li la li gentan montre m tout sa li ka fè sa l pa ka fè. M pa vle di, m pa vle itilize mo sa ki se mawozo a non, men m ka itilize yon lòt mo. Paske lè w wè tou fèk wè moun nan men souvan nèg yo pa konn fanm. Yo fin wè moun nan bèl, yo fèk wè l, yow, tèt yo cho. Yo panse se bay fi an bag la ki pral kenbe fi an nan relasyon. Poutan e pa sa l ye frè m. Fò w viv nan kay avèk moun nan pou w wè defo l, menm si w pa fin konn tout defo l. Paske dèfwa fi yo konn gen may tou wi. Gen de bagay yo konn bezwen, yo ap byen jwe ansanm avè w anndan kay la frè m. Epi, kou bag la nan men yo zanmi, kou yo fin gen pitit ansanm avè w, lè sa pral. Non sa se lè w pwomèt fi a w pral marye avè l, li gentan mete piti. Tout bon bagay yo nèt. Kou l fin gen bag la, ou wè l chanje. Talè bon, m di w. Kilè fiyansaj la menm? Bon toujou kameramann. Monchè, e bagay sa m di w m t ap panse oparavan men m poko wè bon moman. Ki bon moman w ap tann nan ankò? Ki bagay bon moman sa m sa ap pale a la menm? Wi men fò m byen planifye tout bagay yo, fòk pou mwen fè madanm mwen bon sipriz kòmsi pou Ki bagay bon fò m tann bon moman. Sa w fè, w ap reyini fanmi? M pa kwè. Ebyen ou pa ka ap di m ou fè w vle yon bon sipriz menn. Se degaje w, achte bag ou la zanmi m, fè l. Depi ide a la, se fè l. Bagay sa w pa gen reflechi ladann non frè m. E pa m sa w ansanm avè m wi, men m depi m gon ide, ide a nan tèt mwen la zanmi m. Se byen rapid wi. Ou pa dòmi sou pwojè. Ou anvi fè l, fè l. Chè, m tande sa w di a, men m pral panse sou sa. Pa gen panse. Ou wè la mwen menm, m gentan parenn maryaj. M gentan parenn bebe, nou pral selebre. Tann mwen la, m pral gen yon chanpay pou ou. Pa ti chanpay ou konn bwè lakay ou yo non. Ou pa wè sa m pral fè. Resi bon bagay la. Resi! Apa depi choge mwen frè, lè sa w t ap tann? M parenn. Wè depi m parenn bebe, m parenn maryaj, pa m nan ap vini tou. Alèz. M ap gen pa m. Eh, degaje w papa. Gadon Jerry sa papa. Baby. Chérie, mwen gen yon bagay trè enpòtan pou di w. Wi, bon, m di w yon bagay enpòtan pou di w. Ou ka kòmanse avan. Non. Mèt kòmanse? Bon, ok. Bagay sa fè m reflechi avè l anpil. Paske se yon desizyon ki ap chanje lavi m. M te dwe fè sa avan sa. Men m t ap swiv avèk moun mwen ye a, èske vrèman li merite sa? E sensèman, ou fè pwen sou tout liy yo nèt. Kenbe la. Jan m souvan di w, ou pote pakèt bagay pou mwen, anpil chanjman. E lè w jwenn yon moun ke w renmen, se fè tout mwayen posib pou kenbe l. Jodi a m vle fè l tounen yon jou espesyal. Yon jou k ap make lavi m e k ap make lavi l. Yon jou pou l p ap janm bliye. Atansyon. Desizyon sa a, m ap pran l a tout kè m, a tout nanm mwen. Kevina, m vle w konnen ke m renmen w anpil e ke m vle pataje tout rès vi m avèk ou. Pou sa w reprezante pou mwen, m te sipoze fè jès sa deja. Kevina. Lens, leve. Leve, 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 leve. Quoi? Leve, leve chéri, leve. Leve. Men cheri ou pa menm kite m ba w bag la doudou. Men. M pa konprann. Cheri ou konnen talè a m te di w yon bagay pou m di w. Wi ou te di m sa wi. Ok. Men avan tou, m ap di w mèsi pou jan tout sa w fè pou mwen yo, pou jan w trete m. Ou fè m santi m fanm. Ou fè m retwouve m nan yon relasyon ke m potko janm antre. Men m vrèman, vrèman dezole pou sa m pral di w la bebe. Men, kisa m fè w Kevina? M pa konprann. W a padone m pou sa m pral di w la. Kisa cheri? Cheri, ban m di w. Ou se yon bèl gason. Ou se yon bo gason. Nenpòt fi ta renmen gen w nan vi yo. Men, mwen menm, Ok, ban m vini dwat ou. Cheri, poukisa? Cheri, dezole pou sa m pral di w la. Ok? Pale cheri, m ap koute w. M just konnen ke m renmen w e ke m vle fè vi m avè w. Ok. Mwen menm, m rive nan yon sitiyasyon, m pa ka viv konsa ankò. Si m kontinye viv konsa, li p ap bon pou mwen. M ap santi m ap viv nan ipokrizi ansanm avèk ou. Ipokrizi? Kòman sa ipokrizi a? Avan tou bebe, Ok, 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 ok. Cheri padone m pou sa m pral di w la. M mande w eskiz pou sa m pral di w la. Dezole. Vrèman, vrèman dezole. Nou pap ka ansanm. M pa renmen w. M pa t janm renmen w. Ou pa t janm renmen m? Kerina, kounye a w ap di m sa? Pandan ke nou fè tout tan sa ansanm, pandan ke n ap pataje tout bèl moman sa ansanm, se kounye a w di sa? Kerina, se maryaj wi m ta pral ofri w. Se pou montre w a tèl pwen ke m vle w nan vi m, epi pou jodi a pou di m ke ou pa t janm renmen m, Kerina. Bebe, ban m di w. Nan moman ke ou te vin pale ansanm avè m nan, ou te tèlman sentre m, tèlman m te oblije ansanm avè w. Men se pa t yon bagay ke mwen te vle fè, se pa t yon bagay mwen te renmen, sètadi mwen te renmen pou m te ansanm avè w. M te just ansanm avè w pa pitiye. Men cheri, dezole frè m. Mande w eskiz. M di w sa ankò Lenz, ou se yon bon gason, tout fanm ta renmen gen w. Men m pa. Ou te renmen m pa pitiye. Ou avèk mwen pa pitiye. Waw. Cheri, m ap di w mèsi pou tout sa w fè pou mwen, pou jan w fè m santi m, ou fè m santi m byen, m pa manke anyen, ou ban m tout sa m gen bezwen. Vrèman, m vrèman dezole, se pa fòt mwen. M vin nan yon sitiyasyon, m ap viv avèk yon moun ke m pa renmen, sa vin manje m twòp, m oblije devwale. Pa fòt mwen. Ou ka konprann mwen cheri, m pa sipoze ap imajine m ap viv nan menm kay. Li pa fè sans. M ap viv avè w epi m pa renmen w, m ap kouche bò kote w maten, midi, swa. M pa santi m byen. M oblije degaje konsyans mwen. Ok. Wow. Se pi gwo desizyon ke m te ka pran nan lavi m. Pa di m sa. E m pa konnen si kijan m pral viv avèk sa men ou blese m. Ou fè m anpil mal. Ernst, m ka pa toujou ansanm avè w, men m ap toujou ret la kòm yon zanmi. Non, sa va. M gen Jerry kòm zanmi deja. Ou serye? Antouka, kòm se sa w vle. Ale. M vrèman dezole. Padone m. Kevin, ou ale vre. Ka ban m yon dènye chans, Kevin. Bon, dènye chans, nan kisa, Nens? Imajine w, m pral viv la avè w pandan m pa renmen w, ou wè sa gen sans? Se ou wè ou k ap nan relasyon pou kò w wi. Antouka, m ale. M va wè w. Sa k pase? Ou konnen, depi lè mwen fin di Lens m pa renmen l lan, m bay sa vant lan, sa pa rete m byen ditou. Pase ou konnen gason li ye, m pa konn kòman lavi l, m pa konn kijan l santi l. Sitou ke l nan yon kay pou kò l. Sa vrèman vrèman fè m mal. Pito l fè l mal, ou ba l verite, olye ou t ap viv nan manti avè l. Pwoblèm nan, m pa ka, lè m di w m pa ka dòmi lannwit, se paske se pa renmen m renmen l non ki fè m pa ka dòmi. Se jan, se jan moun nan, imajine jan moun nan ta trete m epi wè m fè l sa, sa vrèman vrèman pa rete m ditou. M konprann ou manman. Sa w fè a, se toutafè nòmal. Ou konprann sa m di w lan? Yo, Lens! Sa misye gen la? Yo. Gen la. Sa w gen la menm? Yo, fanm nan kite m menn. Yon bagay m pa t konnen menn. Pa di pou fanm nan w nan eta sa. Oh. Se komik menn. Sa w ap di konsa la? Bon, m te di w ke m pral marye a fanm nan menn, pot jan m renmen fanm nan sa la, monchè. Yo, yon bagay gentan pase menn. Ou pa ka gad misye. Gad travay misye menn. Yo pa kite fanm nan mete w nan eta sa non menn. Baz, kisa m fè m ap peye menn? Kisa m fè menn ki fè ke yon fanm pa ka deside marye avè m aprè tout tan sa ke nou ansanm nan kay menn pou m ap bay bag la, ou fin konseye m pou m ba li l, m annik, yow! Tande m, tande m. E sa k fè mwen menm, ou sonje yon lè m te di w sa frè m? Ou sonje yon lè m te di w konsa, tonton m nan te di m se lajan. Se lajan pou m bat pou m genyen, se travay pou m gen plis lajan. Fanm se pwoblèm. M te wè w te gen plis fòs pase sa, monchè. Sa bagay pou ta kite pou mwen, men? Baz, ou te nan pas mwen w t ap fè pi malen, men. Kisa m pral fè, men? Yo, ou sipoze aprann de echèk ou yo, wi, men. Yo, wè gen de bagay ki fèt, se plan Bondye, baz. Imajine w, men, tout plan biznis nou genyen, men, tout sa n gen pou n fè, men. Imajine w te fin marye avèk fanm sa la, men. Jan mò te damou, wè w ta pral voye tout, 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 tout biznis sou non fanm sa. Se pi devan manzè ba w kou sa la, fò w mouri. Lens oblije mete gason nan gason l pou l simonte eprèv la epi tou lavi kontinye. Men l ap viv nan yon kay pou kò l. M janm kite Lens sa, sa vrèman sa fè l mal anpil. Prefere l soufri depi kounya ok. M pa t ka viv ak gwosè bagay sa sou kè m. Wè si m pa t fè sa, m pa t ap santi m byen ditou. Ou konn sa k dwòl la? Malgre mwen di tout bagay sa yo, m pa pale pou yon mari. Ou konnen menm si m konsa, an mwen panse bagay yo. Misye te renmen w, fò w ka konprann sa tou. Menm lè m pa renmen l. Antoulèka, li fè m mal sa mesye. Tout byen w te sou non fanm sa li te lage pye l la. Baz, sa e plan Bondye menn. Pandan w pral ofri fanm nan bag, li fè chet li, se kite l ale. W ap jwenn yon lòt pi devan. Kounya lòt sa w pral jwenn pi devan la zanmi m, ou pa fè bagay egare sa yo. Ou sonje yon lè m te di w konsa, se pa ti tan w fè nan kay ansanm avèk fanm nan ki pral moutre w konn fanm nan. Baz. E pa baz monchè. Bagay la blow m nèt wi men. Kèt mesye. Tande, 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 tande. Pa gen kouraj ankò non. Tande, tande. M konnen, m konnen bagay la ap domine w. Men sèl sa m ka di w frè m, pran fòs ak kouraj. Tout sa k fèt, konnen l te la pou l te fèt. Gen de bagay ou te ka inyore nan kay la frè m. Pa gen kou sa m pa pran ladann mwen menm. Imedyatman moun nan pa renmen m pa ka pa wè sa. Ou fè fè tout tan sa nan kay sa a manzè menn pou pa konn manzè pa renmen w. Oh sa wap di konsa la menn. Manzè pa montre m anyen bagay sa yo non menn. Men machè ou oblije wi. Ou pa ka fin pran yon desizyon epi w prèske mouri met dèyè l ankò. Se paske m kite l nan kay pou kò l. Men se yon nèg ki deja pa renmen fè anyen, pa Tout bagay. Manje mwen menm. Non, imajine w malgre sa. M pa renmen l fò m ka ekate l. Enben bebe. Reziye w. Se sa m ka di w. Paske m pa wè sa m ka di w ankò. E pa ou pa èske ou pral tounen avè l? Non. Wi. Enben, reziye pou l reziye l wi. Ke l viv ak sa, epi l chèche yon moun ki renmen l. Antouka, e konsèy ou a wi. M te ba w move konsèy? Non. Epi tou. Enben ok. Li toujou alèz avèm, toujou ap souri, montre tout bon bagay yo nèt wi menn. Oh, sa w fè, sa w di konsa? Lè wè sa w te pi smart menn. Eh, chak lè w kwaze ansanm avè m, w ap pale m de fanm sa. Epi tou m wè w ansanm avèk fanm. Mwen panse kèk relasyon menn. Yo frè m, jan m di w lan, sa gentan fèt. Bwè kleren e pa li ki solisyon. Tan m renmen wè nou konsa. Lè n gon fòkin pwoblèm, bwè kleren fimen. Sa kleren an fè, èske l rezoud pwoblèm nan? Non. Ou just bon fòkin kleren ou sou men, nan pwoblèm nan ap retounen nan tèt ou ankò. Yo, nou sipoze sòti la n al relax nou menn. Moun nan fè wout li se kite l ale menn. Ou konn kisa Bondye sere pou li la pi devan? De moun nan e mal l ap fè. Sa Bondye sere pou li an pi mal toujou wi. Pou jan avèk manzè menn, menm twonpe ou pap twonpe fanm nan. E nou fanm nan fòchet sa menn. Kounye wap konprann mwen, bagay fidèl sa e. Yo, degaje w menn fon chemiz sou ou menn ann sòti menn. A kite bagay ap domine w menn. Imajine w fanm, ou gen pou wè manzè ap byen viv la ou menm ou nan pwoblèm. Pil travay sou kont ou. Kaka mesye. Ale men. Antouka. Chè. Bon mezanmi, kote Niala frajil wi Bès? Sa k fè w di sa? Ah. Bon, kote yon moun ap pase la. Antoulèka, m sot byen enjoy mwen la. Ou pa peye m. Kòman m pa peye w la? Oh, nou enjoy Bès, depi kilè w pran yon ti plezi konsa? Depi kilè w pran yon vibe konsa? Antouka, depi se ou menm ki mennen m. M ok. Men, ou sipoze mete kòb nan pòch mwen. Ou pa menm gade menm. Si pòch mwen gen money menm. M pa bezwen gade. Besto se besto. Depi w gen kòb e mwen ki gen kòb. Antouka, ban m di w. Depi besto gen lajan e ou gen lajan. Ban m di w. Mwen, bay besto sa m kòmanse bouke avè l. M pa renmen mo besto a. Ebyen, rele m nan non m. Ou konn non m. Rele m nan non m si w bouke a besto a menn. Oubyen n ap mete L, n ap fè l yon lòt jan, n ap rele l bestyòl. Oh, non. Sa w panse m ta di? Bebe, cheri. Non, se pa pwoblèm. Sa e mo kouran yo ye, kè nan. Wè si n ka gen pwoblèm a bebe, n ka gen pwoblèm a cheri. Enben, nou pa ka gen pwoblèm. Antouka, chaj. Wi. E vre. Vini ban m di w. Oh, sa k pase w la, Kevina? Kòman sa k pase m nan? Oh. E pa bo ta pral bo avè m nan? Wi, men sa pa anyen. Oh, kòman l fè pa anyen, Kevina? Sa yon lòt vibe li ye, wi. Ban m di w. Nou p ap fè diskisyon. Mwen renmen konsa m ye. Èske w chonje lè w t al kot zanmi m nan? Wi. Depi lè sa, m gen santiman pou ou, m renmen w, men ou menm, ou genlè pa wè sa. Non, men nòmalman e zanmi nou ye, ou sipoze renmen m menm jan m renmen w tou. Arete, leve mo zanmi an, m pa renmen mo sa. M renmen w, m vle w pou nèg mwen. M pa, ou konn sa k pase, m pa vle pou n kraze amitye n te genyen an. Ou wè kote n ye an la, nou bon. M pa bezwen plis ke sa. Ou pa panse si m ansanm avè w amitye ap pi dous toujou? Li p ap amitye, monchè, nou nan yon lòt bagay li pral ye menm. Men, m ap mennaj ou, n ap toujou zanmi, n ap, ou pa konn tande lè moun, gen moun ki renmen. Ban m di w, wè jan nou ye a la, nou trè alèz. M pa gen pwoblèm nenpòt sa w bezwen an. Ou bezwen soti, m ka mennen w soti. Si w gen ti pwoblèm, si se epòl pa m pou w jwenn pou apiye epi pou nou pale pou n sispann dat, oke, pa gen pwoblèm. Men nan kad ou vle rive a, m pa ladan l. Men fò w konnen m gen san k ap koule nan venn mwen tou. Kevin a ban m di w. Ou wè relasyon, se de moun ki fè l. Si w vle yon bagay mwen menm m pa vle l, m pa oblije fè l jis pou m fè w plezi. Ou ka konprann sa? Ou pa konn lè yon fanm di l renmen w? Oh mon Dieu. Men Kerina, ou konn sa, ou konn kòman w ap fè m pase kounye a, w ap fè m pase tankou yon nèg ki mechan menn. Gade ti bouch li. Kolangèt. W ap fè m santi m mal. Ou pa ta renmen wè Kerwina ak sou ou. Gade m pou wè. Ou pa ta renmen wè Kerwina ak sou ou. E pa talè m ap vire w m di w. Men lè w wè m ou toujou wè m a rad. Ou pa ta renmen wè m toutouni devan w. Ah, bon menm lè m ta wè w toutouni Kerwina m pap gen anvi fè sa, sa m panse a non paske pa bliye mwen m gade w tankou sè. Oh! Yeah. Non, non. Retire mo sa. M pa pitit manman w, m pa pitit papa w. Ah, w ap sal dlo a. Kerwina ban m ale tande. M ap pale avè w epi w ale. Ou pa konn lè yon fanm di l renmen w? Men Kerwina ou konnen m gen mennaj, pa vre? Sa k al nan bouch mennaj ou a, e nan bouch mwen l ale. Bon, kote ti bolo e pektoryèl ou a? Sa k pase? Sa pa gen plas li la. Kòman l pa gen plas li a? Ou gen mennaj, m gen mennaj, Kerwina. Nou se zanmi. E ou wè, ou se yon moun ke m apresye anpil. Ou se bon zanmi. Ou wè si limit zanmi an, ok, si ou twouve l pa ase pou nou zanmi, se swa nou pa zanmi. Redi sa w te di ankò. Zanmi an, li gen limit. Ou se yon bon zanmi pou mwen. Ou tankou yon sè pou mwen, Kerwina. Se sa m vle w konn. Kerwina, m ale tande, paske m wè w pran sa m di yo pou blag. L'amour est étrange parfois. Tu peux aimer quelqu'un de tout ton cœur, lui donner tout ce que tu es, mais cette personne ne t'aime pas en retour. Et le plus ironique, c'est qu'elle-même aime quelqu'un d'autre, qui ne l'aime pas non plus. Ainsi, l'amour devient une chaîne désalignée, un cœur qui court après un autre, pendant que le tien se brise en silence. Mais ça ne veut pas dire que tu ne mérites pas l'amour.